M pa kwè, monchè, m pa kwè. On sèl bagay m ap di w. M genlè w bliye se mwen ki t ap pale avè w pou li. Nou vle pran nan men w. M pa kwè, monchè. M pa kwè. On sèl bagay m ap di w, ou envite pou maryaj la. Maryaj la fèt. Non, genlè m p ap ka ale, non. M ap ba w kat envitasyon an. Ou konprann? W ap ban m li, men m pa gen okenn obligasyon m ale pou ki jan. Pèmèt jan sa ye, ou envite, ou konprann? Pèmèt jan sa ye. Pèmèt jan sa ye, ou envite. Nan Bib la sa ye? Si Bondye vle. Sèlman di sa pou m ankò. E patnè pa m ou ye. Di sa pou m ankò, konsèy de bagay pli pa di moun fè yo. E patnè m ou ye, monchè, fòk ou la. Ou pa ka pa la. Konprann? M ap pale de maryaj avè w, di l pou respekte m, mwen pa asasen. Tande? Ebyen dakò. Pou sa gen konfizyon, gen bagay touris, mwen pa nan tiye moun pou m fè kòb. Tande? Ou mèt poze w, pa gen pwoblèm. Ok. Banm fon ti poste m la, fon ti repoze la paske depi maten m ap mache, paske m ap kite zòn nan. M pa ta vle pou di m kwaze m la non. Kèt m ap poze la kanmenm. M ap poze la kanmenm. Jwenn yon machin la menm ta pi bon. M kanpe nan lari, m pa konn si pou m monte, si pou m desann. M pa gen kontwòl Wilny, m pa gen kontwòl towo ba yo Kevin silvouplè. Mache m ap mache, fò m jwenn yo kanmenm. Sa m jwenn nan, m ap met men nan kòlèt mwen. Bon, sitou pou Kevinson. Si l konnen bout pito l rete anndan kay. Paske mwen fò m jwenn li jodi a kanmenm pou m fè l rann lajan m yo e te manje a. Fò m jwenn li. M poko konnen kote m ap fè. Ayayay. Bon cheri, m santi m kontan ansanm avèk ou wi. Nou prèske pral marye wi. Bagay yo pral bèl pou nou. Pou ou l pral bèl, mwen maryaj pa enterese m. Kòm ou vle marye, m ap marye. Sa pa enterese m ankò mwen menm. Yon fanm w ap ban m pwoblèm, madanm ou tounen yon grenn tik nan dèyè m, ou la w ap di m konsa. Bebe, m vle pou w konprann yon bagay. Bon bagay m eksplike w tankou pou m vle pou w kapab konprann ke m renmen w. E pa gen fanmi, pa gen moun k ap ka anpeche pou nou kapab byen viv. Antouka, kòm ou vle marye a, m ap marye. M ta swete lè m fin marye ansanm avè w, wè, depi vèmin yo kanpe dèyè m, m ap vann, depi m ka vann sa yo kay dyab, m ap vann yo. Paske m wè sa yo de pa itil, de voryen k ap mache nan lari tout jounen. Pa panse konsa, cheri. Gade, wè jan yo kòmanse a, yo p ap fini konsa. Pa panse konsa. M ta swete yo chanje. Depi yo pa chanje, l p ap bon pou yo. Paske wè, depi m gentan marye la, m gen dwa, m gentan gen dwa, dayè m gen dwa m fè sa m vle avè w. Men depi m fin marye, m ap gen tout, tout, tout dwa nèt. Depi y ap pèsekite m, li p ap bon pou yo. M ap vann yo, m vann sa yo ka dyab pou dyab jwenn yo. Dayè yo gra. Sa yo de, gen youn ki sa k pi kout la, sa plen vyann sou li, sa ka fè yon bon bout bèf. Pa di sa, pa di sa cheri. An depi de tout bagay se sè m yo ye. Ebyen ok. Ou konprann, m pa dakò pou w pale konsa. Ok. M konnen relasyon an bon antre nou. Ok, ann pale de sa. Kòm ou vle marye, kisa k pare deja, kisa ou fè deja? Paske mwen menm m pa p regle anyen, ou menm ki pou regle tout bagay. Aprè sa, lè jou maryaj la rive pou m mete rad sou mwen pou m ale marye. Cheri, pran tan. Wi, gen bon nouvèl pou ou. Ok, wi. Kounya sa m pral fè la? Bagay deja. Sa. Kote w prale la nèg? Sa manzè bezwen? Kote w prale? Ou wè m ap vini, kote w ap rele w prale? Ou wè si m ap vini la? Di m non. Di m non. Sa w bezwen? Bon m di w yon ti bagay, pa m pa wè w menm. An menm tan, kòman w ye? M anfòm. Ou anfòm? Yo konn ap wè w anfòm, kounye a lajan m yo, kounye a lajan m yo se konn ap pran w ap met frèch avè yo kounye a papa. Non cheri, Dòt kòman w fre. Ja ou konnen m gen ti mennaj mwen k ap byen viv. Repete sa w di a. M gen ti mennaj mwen k ap byen viv avè m. Donk, yo ta fè ti flannen wi papa. E malèt sa kote w prale? Ou ap flannen epi gwo malèt nan men w. Non, malèt sa se yon moun ki ban m odè. Ak sa m pa konnen si. Ou menm ki bò kote l? Wi. Sa sanble w ap ban m manti. Wi. Ou tande a. E sa deranje w? Li pa, oh, li pa ka deranje m. W ap ban m verite. M pa konprann. M pa konn wè malèt nan men w. M wè w kanpe bò yon lari. Lè w monte pi wo la, se yon estasyon w prale pou w sòti. Kounye a la ou pran m pou makak? Gad yon grenn fig met nan bouch mwen non. E an palan de sa, rele sa w rele m la. M vle fè w konprann ke tout bagay deja prè e nan 2 jou nou kapab marye cheri. Ben ok, m espere tout bagay ok. E kounye a se preparasyon, fè kè nou kontan, nou pral byen viv. Sè Meme, pa bay tèt ou pwoblèm pou li. Se yon fanm m deja bliye l. M te pote kat divòs la pou l siyen l, m wè l t ap bat kò l. Li pa siyen l? L ap fè rizib, l ap bagay. Anfen, anfen, li pa vle siyen kat maryaj la. Li pa siyen l. Men m deja prepare tout bagay paske m gen yon pastè la, mesye ap fè yon aranjman pou nou. Sa vle di pou retire sè Meme nan achiv lan totalman, pou nou menm pou nou kapab marye cheri. Sa vle di. Men ok, pa gen pwoblèm. Anfen cheri, de jou an jou nou bon plis wi. Kijan w fè bèl konsa cheri? Ou konnen, lajan sou mwen, mari m sou kè m, tout bagay, tout moun k ap pèsekite m. M pa may, genlè e gra fè m gra, fè m pi fre, fè w egri. Nan jou yo la, lè n ap mache nan lari a, fò m kale grenn zye m wi. Paske vrèman depi gason ki vle fè fwet ansanm avèk ou pou m vide yo atè wi, paske mwen menm pa nan jwèt ak fanm non, ou konprann? Ok. Egzakteman. Wi. Malèt ou nan men w, bagay w ap di m ou moun ou kwè pou li bagay la ou pran m pou makak, m pa konprann. Donk cheri, m p ap kache tout verite w anvi konnen. Donk, m prale, m pral kite zòn nan. M pral oblije soti nan zòn nan. Sa w pral fè? M pral oblije kite zòn nan, m pral oblije ale. Ban m di w yon ti bagay. Wè premyèman, pandan w ap di sa, ban m kle. Epi w pran malèt la nan men m. Ou pa gen lapawòl. Silans, ou pa gen lapawòl. Pe la, ou pa gen pou pale. Ou konn sa k fè m di w pa gen lapawòl? W ap kite m pale. Depi m ap pale, m wè w frekan se pou w ap dekoupe pawòl m. Ban m di w yon ti bagay. Ou mete m nan yon lari pou m ap mache chache lajan ba w, pa vre? M fè l. M fè tout devwa m. Kounya la, pliske m di w moun te konn ap mache pran nan men l lan, m pa ka pran nan men l ankò, ou kanpe w di m, o, m p ap ka kontinye, pa vre? Sa premyèman, ou gentan montre m ou pa visye, ou te se lajan, te renmen ou pa t renmen m, ou t ap di sa. M pa gen pwoblèm ou pa t renmen m, ou te rele m mouda m avan. Men ou konn sa k fè m mal? Se lajan m yo. M pa wè kote m t ap gaspiye yo. Bon, genlè m te avèg oubyen sou yon avon maji te rive sou mwen. Paske m pa kwè m renmen m. Franchman m pa kwè. M pa kwè se nan ou m t ap envesti lajan m yo. Imajine w, li ouvè dan li byen serye, o l ap kite zòn nan pou mwen. Ki zòn w ap kite pou mwen an? Kèt menn. M gen yon semèn depi m ap chache bitch la men m pa ka wè bitch la menn. M fin fizye manzè epi m ap mache l mete l nan bidon. Bon m se menm griye m ap griye l menn. M pa ba w manti. Kèt sa k pral fè la menn? M pa ka wè manzè, m pa ka wè manzè. M fou nan tout lari m pa ka wè manzè menn. Deja la dyab la monte sou mwen tounen yon gwo nèg. Dyab la anvi bwè san. Sa m ka fè la menm? Kèt. M pral monte machin mwen la m prale. M wè kou m wè manzè. Kèt. Sa menm. Bon, nan ki zòn manzè ye menm? Zòn kilè manzè ka sove? Kèt, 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 kèt. M pral mennen plis enfòmasyon wi. Pou m wè konn si se zòn nan manzè kite. M konn si se lòt kote l ale, paske m pa manzè menm, m pa manzè menm, m pa manzè menm. Soti m vle fou ak sèl bagay sa e nan tèt mwen. Epi fò m ka ranpli l kanmenm. Fò m ka ranpli l kanmenm. Kèt, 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 kèt. Sa m pral fè la? Sa rive tout mouvman an wi, ankò wi. M wè si m wè manzè. Si m pa wè l, m konn m konn kisa m ap fè. Kèt se byen. Sa m pral fè? M pral lage, m pral mete machin mwen la pou m ale. Pase bòs la, bòs la ap tann misyon an nan men m lontan. Kèt. Bòs la ap tann misyon an nan men m lontan. Bon, m poko ka fin ranpli l, m pa sa m fè. Depi m nan yon sèl grenn soulye, m pa sa m fè menm. Kèt. Ok. Donk cheri, m ap kite zòn nan paske ou deranje m, m ap kite zòn nan. An m deranje w? Kite zòn nan paske imajine w, m te ansanm avè w, ou pa respekte m. Donk, m pa konnen si se paske ou te konn ap ban m nan, m pa konn se pou sa men. Bon, ou vye voryen ou p ap travay, se nòmal mwen k ap depanse nan ou, m di, se mwen pou ki gen dwa, e mwen k pote pantalon an, ou pa p travay tout jounen w chita, anyen ou p ap regle. Epi pou te vle pou m te respekte w nan tout sa. Pou te ka yon bo ti gason tankou m ap travay, ha! Gadon, ki, sa vle di ou fin pase bo gason an, ban m di w, ou wè, pran sa kòm yon leson. Ou wè sa m pral fè pou ou? M p ap di w anyen. Ou wè sa k gen pou rive w? Li pi mal pase sa w konnen. Ou wè sa w konnen ak sa w pa konnen pi rèd. Ou tande? Ban m di w yon ti bagay. Kòm ou kwè nan bo gason, m pa gen pwoblèm avè w. Malèt la m pran, m mèt vire mouton ale, men malèt la m pran. E sa ki gen pou vini pou ou, ou poko konnen. Ki malèt m pran e bò la? Ban m sa m ale. Ey! Ey! Cheri, m pral fè yon ti deplase la. M pral fè yon bagay. Yon sèl bagay m ap di w cheri. Nenpòt gason ki vle vin fè frekan ansanm avèk ou, ou mèt tou fè l ale. Paske si m ta rive la m wè yon gason ap fè frekan ansanm avèk ou, m ap fini madanm ou. Oh oh, moun nan ka pale, li pa ka fè frekan, depi moun nan pa konn moun nan ka pale, sa pa anyen. On moun depi w gen afè pa w, ou konprann, fò w pwoteje. E bèl ti bagay sa Bondye ban m, m p ap dakò pou okenn gason vin fè frekan ansanm avèk ou. Ben ok, ale. M ap vini cheri. Ok, pote yon ti bagay wi. Dakò mi amor. Ok. Kyèt, bon, gade manzè ale avè malèt la mesye. Bon kounye a sa m pral fè la? Sa m pral fè la? Kounye a la mennaj mwen pral di men kilè l ye la. Kounye a la, akoz de poze a wi, koz ki fè manzè vin di moun nan. Kounye a sa m pral fè la kounye a? Men kounye a la li pou di konsa se deyò m te ye m t ap byen pase avè lòt fanm epi manti men. Kounye a la kote m pral jwenn manzè avè malèt sa men? Kyèt. Sa m ta di manzè la? Men manzè m pa vle retounen avè l ankò, m pa vle nan kòl avè manzè ankò. M pa wè ki may m ta defann li la. E manzè m gentan santi li pa nan stil li, li pa nan fason li. Bon, genlè m pral ale men bon, m pa kote m ta fè la non. Maryaj sa yo te di mwen la m pral marye, m pral madanm. Ah ah, kote sa prale? Ey! Ey! Jun wi? Yo, Jun pat moude w, yo pa ta pa mete w deyò. Malfektè. Ah, apa m jwenn jistis mwen. Ay, ay, ay. Pa gen moun, depi w pat moude w nan lavi, w ap jwenn, w ap jwenn. Bon, ban m di w, ou pa janm pa bon la. Kounye a jou pou w rele malfektè, ou m tande ki mache fè maji, ou pran mesye marye moun nan, ou mete fi a ap mache nan lari, ou pran mesye marye moun nan. Mwen w ap rele malfektè. Wè, Bondye. Alo. Wè, ou pa gen sou moun. M gen enpresyon pou sou, wè, ou ka ta fout ou la. Bon, ban m di w yon ti bagay. M gen enpresyon e pou sou moun yo fout ou deyò, gade ti malèt ou. Sa fè w anraje la? Kounye a bon la ou pral dòmi la. Sa fè w anraje la? Ann ale non, w al fè restavèk kale bannann mwen lakay la, ti domestik. Ou pi sanble a sa. Ban m di w yon ti bagay. Gad sa, ou fout. Sa fè ou wè ou rale m pa fè w anyen paske m ka, i dwe fè lanp yo limen nan deyò w. Ou genlè vle se mwen pou pot lakòz ou m p ap pote l. Ou mèt ban m yon kalòt la m ap vire lòt bò a m ba w ban m yonn ankò. Ban m di w yon ti bagay. Sa w ap lachas la? Ou fin pran mesye marye moun yo, ou mete fi a dozado a mari l. Kounye a ou tounen yon grenn tik nan dèyè fi a. Bon, ou wè konn sa m pral fè? M tande gen de sè l k ap chèche. M ap al mete avè de sè yo. Paske wè ou pa moun, pou mwen m regrèt m te kwaze a yon moun tankou w m te zanmi avè l. Ou wè pandan w di sa la baz, si w te konn sa k te pare pou de sè sa yo, ou pa t ap foure dan w ladan. Kòm tou, ou te deja, ou pa t antre anba yo, paske sa k pral rive w la ap rive w tou. Paske depi w bat moun nan lavi w ap jwenn. Non, wi, l ap rive m paske se malfektè yo, m konnen e lakay manbo Janèt, m t ale, li t ap esplike m de ou. Ah, ah manbo Janèt nan makrèl ansanm avè w. Kounye a la, sa l di w? Sa l di m, sa li di m, ou manbo l ye, li di m gon ti fanm yo rele Tania, li pa rekonèt ou. M gentan konnen e ou, paske ou tout jounen k la ka bò. Sa manbo Janèt di w, ok. Li pa di m anyen. Ou mèt di m. Li di m on ti fi yo rele Tania te vin lakay li, li travay byen pou li, m gentan travay tèt mwen, m konnen e ou. Paske ou p ap chita lakay ou tout jounen w lakay bòkò. Ou wè ou m konnen dan w pa rete atè. E ou ka mande manbo a koze. Paske m konnen djòl ou pa rete atè. Wè ban m di w on ti pawòl. Wè afè manbo sa, wè manbo sa, fò m al pase granmoun kannay la paske pa ka tripotay on manbo m ap fè w fè lajan pou moun vini pran pou rakonte l koze. Li pa rakonte koze non, souple pou pa fè fi a limen lanp nan dèyè m. Senpman li di m, on dam Tania rele Tania te vin la, m gentan konnen e ou. Jezi. Jezi. Mezanmi Jezi. Oh, mesye. Pa rete konsa, mesye. Jezi, mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Atake nou tout moun, atake nou tout moun, Senyè. Sa mwen fè nan dosye sa? Senyè, Senyè, sitiyasyon sa non, Senyè, mwen di m pa kapab ankò. Mwen vini, nou pa ka. Wi, nou konze. Mwen, m pa ka sa rèd, vini, vini. Epi, nou tout rèd, nou pa bezwen baz. Ann pale serye. Kòman w fè ak malèt sa? Kòm m wè w poze, m poze, men w wè malèt sa? Ti bagay chèch te kwaze avè m nan salon an. Li fin manje depi se lajan m t ap pran nan men w. M konnen w konnen, e sa fè m rakonte w wi. Non, m pa. Kounya la m wè li pran malèt la prale, m pran malèt la. M pa konn zen. Non, ou konnen m gen pwoblèm mwen m ap jere, m gen sa fon bon. Bon, m te kwè ou konnen gen de vèmin ake ki lage nan dèyè m la. Fanm sa yo nan yo bare m, yo souke m. Men poutan, yo gen chans m pa t gen zam. Yo pa ba w kèk kalòt? Yo gade w sot ap rale dlo, yo te di ti tèt mare a, ti tèt mare a bon moun wi, li menm ki sove m. Gade, ki moun ou wè mare konsa? Kiyès? Ti granmoun nan, madan Merik la. Li k sove m. Malere a. Medam yo kenbe m, yo souke m konsa. Epi, epi, apa y ap vin eseye lan wè m. Wè, ban m di w ti pawòl, wè kounye a la baz. Ou konnen vye baz mwen, sa w panse? Lòt jou, li gen yon zanmi m, yon bon zanmi m genyen. Wè l nan lavi, se lè w nan yon pwoblèm pou w konnen si w gen bon zanmi. M al esplike li, m di m ap ba l yon ti kòb pou l mete do medam yo atè pou mwen. Li joure m pèlen. Li joure m, li ban m tout mo. Kounye a la, sa w panse baz? Wi, lè w gen pwoblèm ou konn moun. Dat mwen la, m bliye depi kilè w kite yon mesaj pou mwen. Si m pa t ap pase la, m pa t ap wè w. Men malgre m wè w, wè dega w manke m. Nan ki m mete w la menm. Ban m di w ti pawòl. Wè sèl ou menm ki ka, m ap bat dènye zèl kat la, m ap bat li avè w. Sa w panse si w ta mete avè m? Paske m anmède m anpil. Paske m pa konnen si sa yo ka mal pou mouri, yo ka manje anpil, yo mal pou mouri, kote w wè yo la. Jan w wè lè w wè yo gra konsa, yo manje anpil, yo mal pou mouri. Sa vle di kisa w vle m fè pou m al avè w? Ban m di w ti pawòl. M pral, m bezwen mwen rantre nan landjèz paske pa t sipoze di w m t al lakay li. Fi a pa landjèz, w tande dam nan landjèz. Sa vle di e pa sèl ou k rele Tania. Ban m di w. Ou konn sa m pral fè la? M prale kote manbo Janèt, m pral wè sa l ka fè pou mwen. Si l pa ka fè yon bagay pou mwen, sa w panse? Si m ba w 50 000 goud a yon zam, ou ka vide de sa yo atè pou mwen? Ban m di w yon ti bagay. Ou ap kite w fin pale, m pa t di w anyen. Sa w konnen m ye, se sa w konnen m ye. Yon jou pou aprann, e mwen menm, e pa yon jou m aprann tout bagay wi. Yon jou, ou se madan gang ou ye, tout moun konnen ou, kote w ye la e madan gang ou ye. Si w pa te madan gang, ou pa t ap rantre nan relasyon moun yo pou ta wè. Kounye a la w bezwen m, kounye a la w te bezwen pou m te ede w. Jan w malfektè, m konnen w ka fè tout afè w pou kont ou, kounye a e mwen ap vin kanpe pou ap di m konsa. Wè nan lavi, wè nan lavi, ou ka ede m la, demen mwen k ede w. Non, non, m pa nan bagay zak sal. Mwen menm, kote w ye la, lè w wè m nan wout mwen, pa kanpe m pou rantre m nan koze zak ou an. Kòm m wè yo mete w deyò, sa w panse ann ale m ap. Ey papa, pran vwa. Gade, wè ou. Kon jou w ap ay vole nan lari a, e kote w ye la? Kounye a w ap mande m pou m al avè w pou m ay tiye moun, sa w konnen m ye? Sa, gade. Sa w gen cheri m wè w fache m wè w ap joure. Ou konnen de valpa yo pase nan tèt mwen la ki fè m nan move sans. Depi moun sa yo monte nan tèt mwen, yo fè m fè kòlè anpil. Ou menm lan dat sa ou vire la ou kite m kanpe la. Kounye a ou vin fè m fache. Ann ale, ann ale, ann ale. M te di w m t ap vini bebe. Ou te di m ou t ap vini, dat sa ou vire ou pa janm vini, ou pa janm vini. Bon, ban m di w yon bagay, ki frekans sa? Sa k abiye w yo mete rad sa yo sou ou? Kounye a la, lòt la, lòt la ale li kareman rad pou m mete, li pran w, li abiye w byen fo konsa? Mwen menm rad m bezwen pou m mete. Gade bèl rad la achte pou ou. Kòman w fè fre konsa? Gade yon tenten. Epi fè makiyaj pou li. Bon la m ap tann li vini. M poko konprann non. M poko konnen sa k ap pase konsa. Kòman w fè fre? Kòman w fè fre? Gon sa w ki mete l? Bon m ta renmen konnen ki dwa l pou l pran rad sa yo pou l mete sou ou. Pandansetan mwen menm, bon mwen jan w fre la m pa fre konsa. Gade yo mete yon seri de ti bout bagay djal djal sou li. Bon, bon m di w yon ti bagay, maladi w ye, se nou plen, se pou sa m mete w nan kwen. M fòt ou plen kon w pa sipoze bèl konsa w tande. Avan w ap pale wi se pou repete wi, e pou reponn mwen. Sòti! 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 Si se mwen ki te fè l, pa oze w lè m ap pale pou w ban m repons. Pa oze w. M wè depi m ap pale avè w, w ap ban m repons. M ap manke touye w tou. Bon mwen, m ap fon fen avè w. Gade kouche l. Ou tou sa m va kòmanse pèdi. Sa w di la? Sa w repete la? M sanble m ap pete l la. Ey, bon, Ey!